You know, nou konnen sa m pral fè Ridji jodi an? M pral fè kòmsi yo mete m deyò, epi m pa gen kote pou m rete, epi m vin rete lakay li. Nou pral wè jan l pral ak. N ap swiv. M pral pran malèt, malèt machin nan m pral chèche. Malèt la. Malèt sa e malèt ki gen rad mwen ladan. Let's go. Kache la, kache la kamera pou l pa wè. Oh madanm, m ouvè pòt la san frape wi, eskize m. Non, m te kite l ouvè pou pa depi tann dat sa m wè m pa janm wè l rele m ta pral rele w la wi. Ok. Oh. Kot machandiz mwen? Non, m pa te gen pou m te di w wi. Kisa l ye la? M pa konnen si w ap fache sa m pral di w la. W ap fache? Di w li? Di m li oh. Kisa pou m fache la? Non, kote m rete a. Moun yo di, you know, ou konnen, ou konn tout bagay deja, m pa bezwen ba w detay. Ou konn tout bagay. But, yo pa vle aksepte m ankò nan kay la, so m oblije vin rete ansanm avèk ou. Oh. Ou te gen pwoblèm avè yo? E pa yo, ou konn ki moun. Yeah, m konnen, m konnen, ou pa bezwen pale, but. But, m pa konnen se paske m te al Ayiti a, m te fè pil tan yo, m pa t vini, bagay konsa, kounye a, moun nan just di, m pa vle site non moun, but li just di l p ap aksepte m nan kay la ankò, men l pa sòti tan ansanm avèk ou, m pa konnen. An bon, m konnen pa gen pwoblèm, m konnen nou pa ka gen pwoblèm. Ou konnen chanm manman m nan vid. Men ou te di w pa gen guest house. Non, chanm manman m nan vid, manman m al Ayiti la, chanm manman m nan vid. W ap tou rete ladan l. Lè manman m vini. Oh. M ap rete nan chanm manman m? Of course, of course. Lè manman m vini, w ap, manman m ap òganize l avè m epi ou menm menm ou la cheri. Bon, m ka kite w deyò. Bon, e lè manman m vini? Bon, e pa nyès mwen ye. Ah, cheri de dlo m nan. E nyès mwen ye. Tande, lè manmi vini, sa n ap fè avè m? Ann ale, fè frèt deyò, ann antre cheri. Tande, lè manmi vini, kisa n ap fè? Manmi ap dòmi ansanm avè m. Lè m te gen 4 chanm, manmi te konn dòmi avè m. Baz de pa la. Lè manmi vini l ap dòmi avè m oubyen si w vle w ap vin dòmi avè m epi manmi ap pran chanm li bak oubyen w ap pran chanm nan. E lè baz de vini kisa n ap fè? Ah n ap òganize nou cheri. N ap òganize nou konnen, ou konnen bagay yo. Bon pa gen 2 kabann ki kote m ap dòmi? Èske Oh gwosè kabann sa m genyen an? Ebyen ann ale m ale. Gwosè menm 5 moun ka dòmi sou kabann mwen an wi. Ann ale ann ale banm pran l cheri. Kisa w di mwen? Sa w te gentan gen la? Ou pa t konn si w ta pral Ayiti? M pa konnen Jinou, m ap al eksplike w la. Sa yo pran yo de meplè. Yo de meplè. Jodi a yo yon jan avè w, demen yo yon lòt jan. Ou konprann? An te fè nou se n ap boule avè l. N ap boule avè l. Sa w gen la w ap ri a? Apa w pa pote mach la malèt la? Non, m depoze l la. M depoze l la. Li di, se yon prank li ye. Ah! Figi tifi a non. Ou ta figi l k ap trennen malèt la. Figi tifi a. Ou kite l pote tout bagay yo pou kont li. Li pran m ankò, li pran m ankò mezanmi. Chak jou chak ti. An serye, non, ta kote m dòmi. Oh nan chanm granma Maggie a, chanm nan vid pa gen moun ladann. Pou pa gen moun ladann granma Ayiti. You know guys, se te yon prank, but yo pa t mete m deyò vre. M panse, you know, m te bezwen wè kijan l ta pral act aprè lè l tande yo mete m deyò, kisa l ta pral di, but nou wè reyaksyon Ridji, li aksepte pran m lakay li, nou konnen, you know, se matant mwen, se yon sèl fanmi nou ye, li pa ka lage m nan lari, pa vre? Of course not! Wow! Li pran m ankò, li pran m ankò. She's good. M pral crop li. She's a good actress.